Monchè nèg, e jan m di la, mwen m se yon nèg lè m ap fè rèv, m fè anpil bèl rèv wi. Ah, monchè. Ah, mwen w ap di m ti fanm nan ap ba w pwoblèm. Men lè m ap fè anpil bèl rèv m fè. Fanm sa, m gen nenpòt 1 an m ap koze avè l, m pa janm ka bon non menn. Lòt jou, m reve, m gen 100 000 pèso. Answit, m di, apim, m jwenn 150 000 pèso nan bay pòtay la. Ou sot bwè? Bwè. Wè, yè oswa, m reve ti fanm nan, w ap koze a, wi. Yon nèg parèt soti deyò a, pim! Epi se ti fanm nan w kwaze avè l, ou tou pou bay, epi fanm nan, li pa menm kite w fin pale menm nan, epi l di w wi nou renmen. Sa vle di, wè mwen te ou la, yon nèg fè w sòti deyò a la, w ap tou jwenn fanm nan. Ou ap ranse. Ou fò m di w m fè prèske fè 2, kasi 2 zan. M ap koze avè l li pa janm reponn anben kounya anben kisa l ta wè nan m toujou menm jan men m pa gen anyen ki chanje. Ay m ka m gen bon tèt wi. Ah ou genlè w sou. Ok kòm ou di m sou eseye fon soti pou wè. Ou mèt kwè nan mwen nèg soti. Ou pa nan twòp nan tèt mwen. Soti monchè ou mèt kwè nan mwen. Genlè e bwè w sot bwè la wi. Soti pou wè ou mèt kwè nan mwen monchè. Soti. M ap fin bwè m ap rive deyò a paske m santi w sou la. Enben rive deyò a pou wè. Chè, bon nèg la. Ui. Wè jan m ye la, m pral fè yon dòmi la ankò. M fè yon lòt rèv ankò. Fè yon lòt rèv ankò. Si w. Se a gad ti fanm sa mesye. Gad koulè l sou Facebook. Gade l. Pa manzè vin grimèl. Shit. Annik wap vin la sèlman. Bonsoir. Kòman w anfòm? M annik wè w sèlman kè m tèlman bat fò, se kòmsi yon bagay enkwayab. Premye fanm ou jwenn ki ba w flè pa vre? Non, non m konn jwenn wi men premye fwa m jwenn yon fanm ke m renmen ban m yon flè. Serye. Mwen tout tan m ap poze tèt mwen kesyon, m ap di poukisa w pa renmen m? Pou jan m santi m renmen w men poukisa w pa vle renmen m? Sa k di w m pa renmen w? Majou, m gen lontan m ap koze avè w baby. M prèske gen 1 an wi, 1 an kòmsi w ap fè m pase mizè wi. Di m kisa, di m kisa pou m fè pou m genyen w ojis. M te jis pè. Men kisa w ap pè? Depi e lanmou l ye, men kisa w pral pè? Di m. Kòmsi ou vle di m ou renmen m tout bon vre? Si m pa t renmen w, ki enterè pou m ta di w m renmen w? Oh, e sa mesye yo fè deyò a? Koze ansanm a fi pou yo jis kouche yo epi kite yo wi. Ou pa ka met tout gason nan menm panye tou cheri. Si m di w li, gen yon pakèt bèl fanm. M chwazi di w li menm pami tout bèl yo. Paske m renmen w tout bon monchè. E sitou ou wè, yon ane, 2 ane, tout tan sa e, m t ap pran tout tan sa m ap koze ansanm avè w. Men ou gen dwa jis poko ap atè avèk objektif ou. Objektif la, an m fè 2 ane pou prefere m ta, si objektif lan jodi la prefere m ta prefere peye 10 000 pèso m al nan yon kafe pito. Si e objektif sa w di an. Sa vle di l ou vle fè m santi pou m kwè w. Sa se banm chans lan. Ale. Ou vle banm chans lan? Kisa m fè? Di m. Di m bon mwen. A di m bon sa tou. Men ou fè m fè tout tan sa a epi pou jis yon ti senp repons. M potko kwè w. O Jezi. Eh! Yon dòmi. Lè pen an nan men m toujou. M gon pipi. Menm je m pa santi m te ka ouvè. M gon pipi. M pa ka kite pen an atè. Pase nèg la menm ka si l vini la l wè pen an l ap manje l. Fè wout ba nu a. Mete l nan pòch. Ki banyè a ye la? Dòmi an bon. Ya chérie, di m non. Bo spesyal sa, kisa l kisa l siyifi? Nou ansanm. Serye? Oh chérie. Konn depi kilè m ap tann jou sa? Plis ke yon ane m ap tann mo sa sèlman. Poukisa w fè m pèd tout tan sa? M te jis ap swiv ou pou m wè si w te renmen m vre. W ap swiv mwen fè tout tan sa? Poutan si w te gentan reponn mwen, nou te ka gentan gen, nou te ka marye, nou te gentan fè 2 timoun, 3 timoun. Ebyen, apa nou ansanm kounya la, tout sa yo ka toujou fèt. Mèt 3 ansanm avè w. Wi, men papa m, konn papa m jan l ye konsa, si l kwaze m nan wout mwen. Kounye a, di l sa m vle w pou di m, kilè n ap wè. La ou pral fè m, w ap tou fè m pa dòmi aswè a wi. Ou gen nimewo telefòn mwen, n ap pale. M swete w pran apèl la wi. Chans. Bye cheri. Syè! Jan Lòlò di m pa t ap ka bon nan fanm sa mesye, m pral tou al kote l la. Oh Jezi! Tou al on fwa wi men. Oh! Fò m di Lolo bagay sa kanmenm. Fò m di Lolo bagay sa. Ay, fò m al pipi avan mesye. Non, misye konn fè bon rèv vre. Mesye oo. Misye fòkè wi. Sa yon rèv lap fè la wi. Paske avan yè misye dim yon bagay, li voye m al kot ti fanm nan m bon vre. E yon rèv li te fè. Jan misye ap pase a la se yon rèv lap fè la. Yo! Sa wap fè la menm? E pa rèv, sa pa yon rèv wap fè la non. Sa pa yon rèv non nèg. Kisa wap fè la menm? Non, non, non monchè, sa pa rèv, sa pa rèv. Sa se jis m tap fè yon revelasyon. Ou wè jan nou sòt ri? E an pasan, bonswa, bonjou, sali, kòman nou ye? E pa bliye, nou ansanm avèk Lolo Djèdjè, pa vre? Ya, Lolo Djèdjè. E mèsi pou travay nou fè fanatik mwen yo, kontinye fè sa toujou. Abòne avèk chanèl la epi like paj lan, pataje videyo yo. E m renmen lè nou fè sa tou, lè nou fè ti kòmantè pafwa nou ede m tou nan sa ki negatif, sa ki pozitif ok, m renmen sa tou. E silvouplè m ap envite nou al gade 2 mesye dam sa yo ki sot pèfòme la, e 2 aktè, aktris ki gen talan. E moun sa yo, moun sa yo nòmal tou, ou konprann. Silvouplè m ap envite nou al swiv e mesye sa ki se AMK, AMK Show TV, pa vre? Ya, paske misye gen yon feyton la k ap byen pase la sou YouTube lan la. Se Fè m konfyans, m ap envite nou al swiv li. Epi tou pase abòne chanèl la pou mwen tou silvouplè. Fè sa pou mwen tou. Epi n ap envite nou al swiv bèl ti dam sa tou ki se Baby Louise. Ya, Baby Louise. N ap jwenn li sou YouTube lan tou. Ekri, moute sou YouTube tape Baby Louise. Bon, men li ekri la, wè, men li tou ekri. Epi tou pase abòne avèk chanèl sa pou mwen tou silvouplè pa neglije fè sa like paj la subscribe li epi patajel avèk zanmi nou konprann se youn ede lòt ki fè travay la mache pafwa ou konn wè gen yon chanèl ki a 300 400 abòne li te ka fè plis wi li te ka fè plis men kòmsi lèw gade ou wè gen plis view ke abòne gen plis views ke abòne epi atis la yon ti jan fon ti dekouraje tou piti paske li wè gen tout views sa yo menl pa gen abòne silvouplè pa neglije fèl paske abòne an tout moun gen dwa bay yon moun yon abòne ou konprann sa ayisyen ak ayisyen yo di a banm balil ou balil ou konprann ou balil. Si travay la pa rive sou ou jodi a, men m panse demen si Dye vle lap rive sou ou kanmenm. Ou konprann? Pou lèw abòne chanèl sa, pou ou pap pèdi anyen. Sitou pou 2 chanèl sa, ou pap pèdi anyen. Ok? Ou pap pèdi anyen. Dakò? Mèsi. Sonje m te di nou se Lolo, pozitif. Non, pozitif la pase deja. Wi, sonje m te di nou se Lolo Production. E misye k pwodui bagay yo, ok? Se ti nonm sa k pwodui l. E se menm Lolo a toujou. M ale wi. Kòmsi m wè n ap gade toujou. M ale wi. Yo renmen lè m di ti bagay sa. M ale wi. W ap gade m.